Mèt fèy vèt. Apa e mwen n ap gade. Fanatik yo konnen se Ey, Oumanes, m pa pale mwen sèl non. Vini monchè. Mèt fèy vèt. Kòman w santi w? Tann mwen, m ap di w, Romanes ap fè m konnen kòman m ye. Pakèt bann bèl medam ayisyèn. Ey, nou tout se designer nou ye? Ou menm sèlman? Se kòman w rele? Rekoleksyon Ayiti. Rekoleksyon Ayiti? Wi. Se ki kote w baze? Okap Ayisyen. Oh, fò m vin vizite w. Yes. Ah, tèt chaje. Nèg sa ki dèyè w la, mwen ka pa konnen l de vizaj. Men w konnen l de non. Ok. Booster Romanes Samedi, Radio Mega. Radio Mega, ok. E pou m genyen medam sa yo la, Ok. Genyen yon onè pou mwen. Ok. Pou ke m fè misye deplase Pòtoprens. Ok. Ak tout ekip la pou vini isi a la, pou vin asiste, pou vin temwen ke Ayisyen ka met ansanm. Depi m fin di sa, se pa mwen ki gen pou di anyen ankò. Romanes ap pral di w sa l wè e sa l wè de dekò la. Mwen m pe. Romanes, pawòl pou ou. Wi, monchè, jan Mèt Fèy Vèt di l la, se yon prèv ke Ayisyen kapab mete ansanm lè nou reyini sa. Men li gen yon pakèt fasèt ladan l nou dwe gade. Nou dwe gade aspè tèt ansanm nan, ke nou ka fè tèt ansanm. Men avèk inogirasyon konsòsyòm Mèt Fèy Vèt la, ou kapab retire yon ekip jenn gason, jenn fanm nan delenkans, nan bandi, nan pwostitisyon. Lè w gen 478 moun k ap travay de manyè dirèk, li bay yon pakèt lòt moun k ap travay de manyè endirèk. Donk, ou kreye anplwa. Lè moun sa yo ap travay avèk kantite tè sa yo, avèk sa n ap pwodui, donk, w ap peye Leta. Donk, resèt fiskal la, li pou Leta, li garanti oubyen l ap ogmante. Ou kreye tou sa n ta kapab rele richès pa rapò avèk sa n ap pwodui. Se vre, gen de bagay nou ka toujou bezwen achte, men nou menm n ap vann tou. N ap kreye, n ap fè sa m te kapab rele yon sòt de pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal la. Paske gen yon pakèt bagay nou konn pwodui isit, dèfwa nou neglije yo. Men pa gen transfòmasyon tou. Yes, pa gen transfòmasyon. Se sa misye fè ki trè bon. Yes, ann di ke yon moun ki pa t bay mayi valè, ann di yon moun ki pa t bay pitimi valè, se vre ou te ka konn manje mayi, ou te ka konn manje pitimi, men kounye a bwè ji mayi, bwè ji pitimi, se yon lòt bagay. M sot bwè ji mayi la, l bon wi. Yes. Donk se de bagay ki fèt kounye a. Menm jan ke gon pakèt bagay nou ka achte, enben nou ka voye al vann tou. Li pa yon sekrè pou pèsonn ke a un certain moment, PNCS pa egzanp, Programme National de Cantine Scolaire, gon pakèt manje yo konn ap bay timoun yo, se de bagay enpòte. Men kounye a, natirèl. N ap jwenn bagay sa. Donk, d'où nesesite ke pou antrepriz oubyen konsòsyòm Mèt Fèy Vèt gen de patenarya avèk PNCS k ap pèmèt ke PNCS jwenn de bagay lokal nan antrepriz la k ap pèmèt ke li bay timoun yo manje, manje lokal. Donk, se de bagay ki enpòtan, gon pakèt fasèt, gon pakèt fasèt, e pou nou kapab teni kont de sa. Se sa. All right. Mèsi, Bud. Bon, kounye a, e medam yo ki enterese m. Mèt Fèy Vèt. Paske m bezwen fè konpetisyon avè w. Paske m sispèk li pral voye m pi fray, pi fray ke ou. Bon, kounye a, e medam yo ki enterese m. Mèt Fèy Vèt. Paske m bezwen fè konpetisyon avè w. Paske m sispèk li pral voye m pi fray, pi fray ke ou. Non, ke ou. Ou sa yo, ou sa yo pou mwen, yo pou mwen, yon chemiz pou mwen. Ki pi bèl ke sa misye mete yo. Paske omwen ma fè yon lòt pi wo, pi bon ankò. Yes, so, bon, gade non. Non, se te kisa ankò? Bonswa tout moun. Non pa m se Adeline Joseph Sano, PDG de Reconnexion Haïti. Se yon onè pou mwen jodi an, pou m te kapab dekore e pou mèt Fèy Vèt, e pou m te kapab abiye fanmi lan. Paske pou mwen menm, mèt Fèy Vèt ap fè yon gwo travay nan peyi a. Ok. Definitivman. So, ou fè pent tou, paske m wè twa ka design yo gen pent. So, nou fè penti, nou fè dekò. Ou di nou, gen lòt moun, medam yo. Non, nou gen yon atelye. So, medam sa yo, se modèl yo ye? Wi, yo fè pati de ekip la. Oh, ok, ok. Men kijan w fè chwazi yo? Se yon fanmi. Oh, fanmi? Wi. Ok, ok, ok. Nan kesyon ap poze. E sa l di m wi. Ou fre, ou fre. Men li di m konsa lòt ane li pral fè m pi fre ke ou. Ansanm avèk papa w. Oh, w gentan konnen. M ap pi zanmi l ke nou. Men depi m pale yon moun, m tou zanmi l nèt. Ah, wi. So, tonbe non an, guys. Paulin, Paulin Production. Lè n ale, lè n ale nan TikTok, mete Frantz Paulin, n ap wè. Mwen, si nou ever nou nan Fòlibète, m envite nou spesyalman lakay mwen. M gon lakou ki rele Jardin du Destin. E se yon bagay. N ap envite, n ap envite dyaspora a. Yeah, non, dyaspora ap vini ladan l. Se pou dyaspora menm li ye. Egzakteman, pou yo vin envesti. Se pa chita gade sa rezo sosyo ap poste de Ayiti, de bagay negatif.